Li gache vi l pou l ka vwayaje. Li pèdi vwayaj, li pèdi vijinite l. Salut mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? Mwen espere ke nou tout byen gras a Dye. Mwen, mwen anfòm. Se avèk anpil plezi pou Chèf Renide pote pil konsèy sa yo pou nou ki ka itil nou. Men avan ke nou kòmanse, n ap di w pa bliye abòne ak chanèl la, souscribe, like e pataje videyo yo. Jodi a, se avèk anpil plezi pou nou pote pou ou dezyèm pati sijè nou ki se maryaj prekòs. Nou te pale w nan videyo presedant lan de gwosès prekòs ki vin bay maryaj prekòs. Jodi a nou vin pale w de lòt koz ki ka vin debouche sou maryaj prekòs ou fòse. Premye pwen n ap souliye pou ou se maryaj pa enterè. Kisa maryaj pa enterè a ye? Maryaj pa enterè a, moun nan konn marye avèk yon dyaspora paske li gen espwa ke li pral vwayaje. Sa konn rive vrèman, moun nan konn vwayaje. Lè l rive lòt bò a, li pa ka viv avèk dyaspora a. Paske yo pa t vrèman gen yon baz. E dèfwa ankò, moun nan konn marye avèk dyaspora, se dyaspora ki pran vijinite l. Sa k pi rèd la, li marye pou l ka vwayaje, li bay vijinite l ak yon moun ke l pa menm konnen. Kounye a, li pèdi maryaj la paske li pa janm tande dyaspora ankò, epi li pèdi vijinite l. E sepandan, li te gen plizyè lòt jèn gason ki t ap koze ansanm avè l. Li gen dwa te ka fè vi l avè yo. Kounye a, li gache vi l pou l ka vwayaje. Li pèdi vwayaj, li pèdi vijinite l. Dèfwa tou motif la se pa vwayaje, moun nan konn ap viv nan menm peyi ansanm avè w, men ou gade ou wè moun sa se yon moun k ap byen viv, yon moun k ap byen vire, li gen byen. Epi ou di waw, moun sa m ta renmen fè vi m ansanm avè l, m wè si m marye ansanm avè l, m p ap pase mizè, paske m wè moun sa genyen byen. Ou pa panse ke ou menm pou al travay pou ta fè byen sa ansanm avèk moun sa. Ou pa konnen ki motif ki koz moun sa gen byen sa. Gen moun vrèman se travay yo travay siyè yo ki fè yo genyen byen an. Men gen moun tou se yon kondisyon ki koz li genyen byen sa yo. Epi ou menm, kòm ou te pote boure san ou pa t reflechi, ou vin viktim. Se ou menm ki koz ou viktim akoz ou te mal panse. Se enterè a sèlman ke ou te wè. Lòt pwen nou genyen ankò se maryaj pa emosyon. Anpil fwa moun nan konn marye paske li wè zanmi l lan marye, pil kado, bèl resepsyon, bèl maryaj, pil felisitasyon, epi li menm tou li kouri al marye. E sepandan, maryaj la pa rezime sèlman de seremoni nipsyal la, pil fèt yo, li pa rezime an sa. Maryaj la se yon bagay a lon tèm ke l ye. Sa k fè moun yo konn fin marye, maryaj la pa reyisi paske se yon maryaj emosyon ke l te ye. N ap tou di mèsi ak tout mèzamou nou yo ki te pran tan yo, ki te pran swen pou gade videyo sa, ki pataje e ki kòmante tou. Nou di w mèsi, Sè Frenide renmen w anpil. Pa bliye gen yon moun ki renmen w plis ke mwen, se Jezi ke li ye. Asepte Jezi, Jezi pa lwen pou l retounen. Repanti, chanje lavi nou, li va bon pou ou. Ke Bondye beni w. A la pwochèn, n ap wè nan lòt videyo ankò. Sè Frenide renmen w. Babay.